vre. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Ebyen, Pyè, li te kanpe devan otorite politik yo nan jou Pannkot la, ranpli de Sentespri. 3000 nanm vin a la konvèsyon. 3000! 3000. Ban m di w, bò pa w la, li souvan gen kòve. Bò Bondye a, w ap reyisi ladann kanmenm. Depi se nan liy Bondye a w antre, w ap reyisi. Men depi se afè pa w ou vle fè, w ap fè kòve, w ap viktim, w ap pèdi batay. Lapè Bondye avè w. Tande m byen. Jonas, Bondye voye l ki bò? M pa santi pèp la non. Bondye voye l ki bò? Ki bò l ale? Kote Niniv ye? Niniv, li anviwon a, ban m ba w egzakteman distans Niniv, nonb de kilomèt. Niniv li a 800 kilomèt, oke, nan lès vil kote Jonas soti a. Oke, se kòmsi si m ta di lès se bò isit, paske nou pa ka repere nou pou lenstan. Si lès ta bò isit, a 800 kilomèt, men Tarsis li a 4000 kilomèt, 40 000 kilomèt, eskize, sa vle di 5 fwa plis. 40 000 kilomèt nan bò lwès vil kote Niniv te fèt la. Sa vle di ke Bondye voye Jonas tou pre a, l al byen lwen. Ah, m pa konn si w avèk mwen. Bondye beni w, Bondye beni w. Lè w deside fè wòklò a, ou pèdi tan. Lè w deside fè wòklò a, monchè w ale lwen. Se kòmsi w al kache pou Letènèl pa wè w. Men m vin di w je Bondye tout kote li wè w. Lapè Bondye avè w. Enhen, ou legliz la, gen de kote m konnen w pa prale. Paske li te tou pre legliz la, tou pre pastè a. Men m konnen w pral byen lwen nan otèl, nan lòt state. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w, Bondye beni w. Men lapè Bondye avè w. Ou bezwen, antanke sèvitè de Dye, ou bezwen fè egzakteman sa mèt ou mande w fè. Pa fè sa w anvi fè, men mande fè sa mèt ou mande w fè 5 fwa plis. Se kòmsi m ta di w se Venezuela ou prale, soti Massachusetts, ou fè tout wout sa yo, olye ke ou ta rive tou pre a la a, ou fè pa w. Pa fè ministè ki pa pou ou nonpli. Gen de fwa Bondye mandate w, li ba w tèl don pou w fè tèl travay, ou menm ou fè tèl lòt travay. Se sa w vle a ou fè. Non. Pa fè ministè moun. Fè ministè pa w. Se pa de travay ki gen pou fèt legliz non. Se sa k fè premye kesyon m vin poze w, ki don w? Èske w la avèk mwen? Ki don w? Ki travay w ap regle legliz la? Gen de fwa moun yo di w se pastè a sèlman ki gen ministè. Non. Le mo ministè, ministerion an grèk, li vle di travay. Lè w ap travay, w ap fè ministè. E lè w ap travay la, se don w ap travay. Sa vle di ke si w gen Sentespri ki se le don par excellence, ou resevwa youn ou plizyè don pou edifye legliz la, ebyen pandan w ap egzèse don an, pandan w ap travay, ou dans le ministère. Mizisyen yo nan ministè. Lapè Bondye avè w. Evanjelis yo nan ministè. Moun k ap bale legliz la nan ministè. Moun k ap fè manje a nan ministè. Moun k ap resevwa etranje yo nan ministè. Bondye beni w wi. Donk se sa ministè li ye. Ebyen lè ou fè egzakteman sa Bondye mande w fè a, se yon lòt reyalite. An verite, ou p ap fè kòve. Pèp Izrayèl, olye l fè yon jou nan ledezè, konbyen tan l fè? 40 an. Kisa k fè l fè 40 an? M ap wè si mwen entèlijan. Wòklò! Manman, lapè Bondye avè w. Kisa k fè l fè 40 an? Sa fè m konprann gen de kote w t ap reyisi deja, ou pa reyisi, sa k fè sa? Ou pran reta nan wout la, sa k fè sa? Ou poko marye, gen anpil moun ki poko marye, pa lòt bagay non. M pa di tout moun non, m pa di tout moun, e pa tout moun ki maryab. Bondye beni w. E pa tout moun ki maryab, se pa tout moun ki pititab. E pa tout moun ki ka fè pitit, e pa tout moun ki ka marye. Non sèlman se pa tout moun ki dwe marye, paske gen de moun ki gen don de seliba. Men gen de moun tou, si l marye, se pral yon gwo dega paske l pa ka jere mari. Li pa ka jere madanm. Li pa ka jere pitit. Ou pa konn wè gen de konpòteman timoun ap gen isit nan Etazini, w ap mande w kòman entèl fè al fè pitit. Paske se timoun nan granmoun li. M pa konn si w la avèk mwen. Ah, ok, bon, m kontinye mesaj mwen. M santi w pa la. Mwen di pèp Izrayèl te dwe fè yon jou nan ledezè. Konbyen tan l fè? Kisa k fè sa? Wòklò. Kite wòklò. Paske wòklò pa bay. Gen bagay ou te dwe genyen deja. Gen kote ou te dwe ye deja. Gen nivo Bondye te dwe pase avè w deja. Vwa w te dwe ale travèse lemond deja. Ou sonje pwomès Bondye te fè w la? Gon bagay Bondye mande w fè, ou pa fè l, li pa lòt bagay, se paske ou wòklò. Manman. Sa la gate maten an. Pa gen moun ki kapab kache pou Letènèl. Lè Letènèl ap mande, Adan kote w ye? Adan di, m al kache. Kisa k fè w al kache? Enben, m fè sa m pa t dwe fè, m peche, se fanm ou mete kote m nan wi, li akize Letènèl, se fanm ou mete kote m nan wi. O! Enben, madanm, kòman ou fè, se sèpan an wi. Kèlkeswa sa w fè, lage chay sou do moun, ou koupab, ou koupab nèt. Se ou k pa t dwe fè l. Nan kay la, antanke mari, ou konnen ou pa t dwe fè sa, ou pa fè l. Pa di madanm nan k fè w fè l. Pa di e pitit ou k fè w fè l. Madanm pa di se mari k fè w fè l. Antanke sèvant de Dye, dwe gen yon moun ki modèl nan kay la. Lapè Bondye avè w. Antanke mari ou dwe modèl, antanke madanm ou dwe modèl, antanke pitit ou dwe modèl. Ou ka wè antanke pitit ou se yon gwo modèl pou manman w ak papa w wi. Bondye beni w. Gen levanjil wi la, èske nou dakò? Ok. Se pa premye pwofèt ki fè retisans ak Letènèl. Se pa sèlman Jonas. Pa egzanp, Moyiz, Letènèl voye Moyiz al delivre Izrayèl. Kisa Moyiz di? Li pa konn pale. Li vin rive yon lòt kote, li di konsa, Ou kwè Izrayelit yo ap kwè nan mwen? Ou konprann? L ap bay rezon. Sispann bay Letènèl rezon. Letènèl voye w, Bondye gentan fè pwovizyon. Depi Bondye ba w misyon, li fè pwovizyon. Sispann plenyen. Sispann bay ekskiz. Gen de moun ki mache avèk yon valiz ekskiz, yon malèt ekskiz. Jeremi kanpe l di mwen menm m twò jèn. Jeremi di m pa konn pale. Letènèl di m voye w. M voye w. E si w ap tranble devan m, m ap tranble w. Jedeyon kanpe, li doute, l tèlman ap doute, li vin ap epwouve Bondye. Li kanpe, li di konsa, M twò piti nan fanmi m. E fanmi m soti nan tribi ki pi piti a ann Izrayèl. Ou tande sa? L ap bay ekskiz. Men mwen vin di w, si w pa mèt tèt ou, ou gen yon mèt ki se Senyè lavi w, ki se chèf lavi w, sa l vle fè a egzakteman se li pou fè. Lè w ap fè pa w, w ap fè kòve. Lè w ap fè pa w, wout ou ap long, l ap twò long, w ap fè kòve. Lapè Bondye avè w. W ap travay an ven. Louvriye travay au goût du maître. Kite kè Bondye bat nan kè w. Lè Bondye ba w don, li ba w pou egzèse yon ministè. Fè egzakteman sa l di w fè a. Gen de moun ki ta renmen genyen ministè mikwo. Paske se nan mikwo a moun ka wè moun. Men gon ministè egzòtasyon, bagay moun pa tèlman wè, pou ap rele kèk moun ou santi k fèb pou pale avè l, sa pa two enterese l. Paske aktyèlman la mond lan gate tout moun ta renmen eseye yo pou yo wè. Sou Facebook tout moun se pwofesè. Sou Facebook gen yon culte de la personnalité. Tout moun vle se yo k pou pase. Ou pa fasil wè sou Facebook yon pastè ap ankouraje yon lòt pastè. Okontrè, l ap voye pwen sou lòt pastè a pou moutre se li ki pi bon. Ou pa fasil wè yon legliz ap felisite yon bon bagay yon lòt legliz fè. Yo vle moutre se yo ki pi bon. Men bagay pi bon sa, mwen m ap mande m kote nou pral avè l. Nan ki syèl nou pral avè l. Paske m konnen legliz la se yon kò ke l ye. Nou chak nou se yon manm nan kò a. M pa konn si pèp Bondye avèk mwen. Gon bagay ke mwen renmen di, nan yon sèl legliz, nan yon sèl asanble lokal la, e w ap wè asanble a ap di w se asanble pa yo a ki pi bon. Chak manm legliz ap di se legliz pa yo ki pi bon. Anndan menm asanble a, w ap wè gen plizyè gwoup. Gwoup sa a ap di se gwoup pa m nan ki pi bon. Anndan chak gwoup la, w ap wè gen yon baz twa moun. Baz twa moun sa a ap di se nou ki pi bon nan gwoup la. Anndan baz twa moun sa a, w ap wè gen youn ki pi lapriyè, ki pi priye. L ap di se li ki pi bon, pi espirityèl. Alafen, pa gen moun k ap sove, sèl ou k pral nan syèl. Lapè Bondye avè w wi. Mwen repanse bagay yo tande, repanse bagay yo. Se pa sèl nou menm k ap sèvi Bondye. Bondye beni w wi. Se pa sèl ou menm. Kite kè Bondye bat nan kè w. Lè Bondye voye w al di yon moun yon bagay, al ba l yon mesaj. Pa egzanp, ou resevwa yon mesaj de la part de Dieu, swa ou dòmi Bondye di w kichòy pou w al di yon moun, epi ou di entèl p ap kwè w, ou di mwens l ap di se vant ou k te plen. E l ap di, a entèl toujou ap fè sonj. Sa se koze pa moun nan. Djòb ou se al fè devwa w. Al egzakteman di sa Bondye di w pou w di a. Mwen vin mande w, mwen vin poze w kesyon sa une fois de plus. Ki don w? Ki ministè w? Èske se Sentespri k ap sèvi avè w oubyen èske se ou menm k ap sèvi ak tèt ou? Tèlman gen bagay pou fè legliz, sispann di pastè pa ba w anyen pou fè. Lè w wòklò, Bondye ap gade w k ap someye. Pandan ke je l kale, ou menm w ap dòmi. Jonas rive, li sèmante li pa prale Niniv, se Tarsis li prale. Li pran bato pou l al Tarsis. Depi li rive nan bato a, premye bagay Jonas fè, li desann anba bato a, al dòmi. Gen de dòmi yon moun ap fè, li pa lòt bagay non, e kache moun ap kache wi. Gen de dòmi yon moun ap fè, se kouri l ap kouri pou devwa l. Lapè Bondye avè w. Men m vin di w reve, reveye. M pa konn konbyen Jonas ki gen nan kay la. Men sensèman, e pa de kout gidon m fè non pou m pa preche mesaj sa a. Èske w la avèk mwen? M gen plizyè mesaj m anvi preche pandan m ap vini jodi a. Paske se dezyèm fwa m ap vini. M gen plizyè mesaj k ap pase nan tèt mwen, m anvi pran anpil bagay m anvi di. Men m santi Bondye kwense m la nan Jonas. M pa konn poukisa. Si mesaj sa pou 5 moun, ke 5 moun nan resevwa l. Sa fè ke tout yè swa, m ap di kèt, m pa konprann anyen. M pral preche mesaj la, m pa konn sa m pral di nan mesaj la. Wi se Jonas, sa m pral di nan Jonas? Menm madanm mwen, m mande madanm mwen, sa m ap fè ak bagay sa la? Paske m gon mesaj pou m preche, m pa wè sa pou m di nan mesaj la. Sèl, epi m gon pitit fi m ki di, ebyen al dòmi papi, lè w dòmi Letènèl ap ba w mesaj la klè. Epi m al dòmi, epi mesaj la vini klè. Lapè Bondye avè w. Dezyèm pwen nan mesaj la, lè w wòklò ou viktim e anpil moun viktim. Pandan Jonas ap dòmi nan bato a, Labib di m, Bondye voye yon gwo van ki pou soufle. Epi sa w tande a, nèg yo pran sant nofraj. Yo vin panike, 1 yo pè, 2 yo pran tout sa yo te genyen ki lou y ap voye jete nan dlo, oke, pou kapab aleje bato a. 3 mesye yo kòmanse priye dye yo, chak moun kòmanse priye dye yo. E Jonas ap. Lè w lwen Bondye, gade, anyen pa di w anyen, w se yon manfouben. Lè w lwen Bondye. Kisa m di la? Lè w lwen Bondye, w se manfouben. Jonas ap dòmi. Kòman fè tèt tout moun cho, ou menm w ap dòmi? Se paske espirityèlman gen yon pwoblèm. Relasyon ak Bondye pa oke. Ebyen, definitivman, yo vin rele Jonas, chèf bato a vin rele Jonas. Li di, kòman w fè w ap dòmi? Alafen kisa nèg yo fè? Yo oblije fè yon tiraj osò. Nan tiraj osò a, l tonbe sou Jonas. Se Jonas ki koupab la. Yo gen pou yo dekouvri w kanmenm. Depi w pa dwat, y ap dekouvri w. Kisa m di la? Depi w pa dwat, y ap dekouvri w kanmenm. Wòklò Adan te lakoz jodi a nou nan tout kalite pwoblèm, maladi, tout kalite vye bagay, lagè, famin, tout bagay nan lemonn. Kisa k fè sa? Wòklò Adan ak Èv. Wòklò Akan lakoz ti Ayi kale Izrayèl. Wòklò, wòklò. Wòklò peche David la, ou mye, adiltè David te fè a, ki se yon espri wòklò dezobeyisans, enben li pral koz lanmò Iri, li pral koz revòlt Absalon, pitit David, kont David, li pral koz ensès nan fanmi David. Bondye beni w. Lè w wòklò, gwo malè ka rive w menm nan fanmi w. Ou ekspoze fanmi w. Lavi pitit ou ka pase mal. E maryaj Salomon avèk yon pakèt moun, fanm etranjè, yon espri wòklò te lakoz wayòm nan vin divize an de, wayòm di nò, wayòm di sid. Men mwen vin di w, si w kite wòklò, bagay la ka chanje. Nou pral wè sa talè. Bondye beni w. Ravèt pa janm gen rezon devan boul. Kisa m di la? Ou pap janm gen rezon devan Bondye. Sa Bondye mande w fè a se li pou w fè. Si w fè yon lòt, w ap sibi l kanmenm. Alafen, Jonas di, Wi, se mwen menm, men mwen menm ki peche a. Je suis serviteur. Yo di, Idantifye w. Misye di, Mwen se sèvitè de Letènèl. Nonm ki fè syèl la ak tè ak lanmè, etsetera. E m lwen Bondye, m ale lwen Bondye. Yo di, Enben, e sou wi bagay la tonbe la. Yo pran miche, yo lage l nan lanmè a. Epi menm kote a, Letènèl fè yon pwason, li pap, li vale l. Epi pandan Jonas nan vant pwason an, Jonas pran priye. Ou wè moun Bondye a, li pa janm fini nèt non. Menm lè w, kòmsi, menm lè w ale lwen, si w se zafè Bondye, Bondye met so sou ou vre, si w gen Sentespri nan ou vre. Lapè avè w wi. Pandan misye nan vant pwason an wi, Jonas pran priye. Jonas repanti. Jonas di, Senyè, m pa t dwe fè sa, men sa m fè, m ale lwen w. M konnen w se yon Dye de mizerikòd, yon Dye damou. M konnen w pral padone pèp Niniv la, se sa k fè m pa vle al a Niniv. Epi menm kote a Letènèl fè l gras. Mwen vin di chak moun ki la, m pa bezwen konn nan kisa w te tonbe, m pa bezwen konn kisa w te fè. Mwen vin di w, Bondye voye di w, lè Satan di w lavi w fini ou antere, Letènèl di w lavi pou ou. Depi w konsyan, depi w repantan, depi w regrèt sa w te fè a, Bondye kapab rekòmanse avè l. Konbyen moun ki vle Bondye rekòmanse avè l? Sa w t ap fè a, m pa konnen l. Bondye sèlman k wè l. Men Bondye kab fè w gras. Bondye kab fè w gras. Gen bagay ou fè, se li menm ki koz ou malad, ou an reta, lavi w kòmanse gen tandans pase mal. Gen de moun se yon sentsèn li te pran wi, mal, ki fè l malad. Gen de moun se yon moun li te imilye. Gen de moun se yon lidè l te atake. Gen de moun se yon bouya li te pete nan gwoup la ki fè l gen yon maladi enkirab. Doktè pa ka jwenn solisyon avè l. Tounen nan gwoup la vin mande Bondye gras. Gen de moun se yon ministè l te gen legliz la l abandone l. Lè l pale nan men difye, lè l preche nan men difye, lè l dirije nan men difye. Men l kite moun lan pati avè l. Li kite travay, fè dola ameriken, overtime, fè l pa gen tan pou Bondye ankò. Epi lè w gade w wè lavi l ap fini. Lè w gade w wè relasyon l ak Bondye ap prale, ap efrite. Lè w ap gade kapasite l diminye, li pa ka fè yon priyè ankò, li pa ka edifye nonm ankò, li pa lòt bagay paske l wòklò. Gon malè ki rive w, li pa lòt bagay, ou ale lwen Bondye. E gon vye aksidan w pral fè la a. Gon vye aksidan w pral fè la a. Kouri tounen vin jwenn Bondye. Ou avè l. M pa konnen non. Bondye sèl ki konnen. Kòm mwen di w, m goumen anpil pou m pa preche mesaj la. Men m pè pou m pa yon Jonas pandan m ap vin preche mesaj la. M pè pou m pa yon Jonas. Gen de moun gon aksidan li pral fè la. Retounen vin jwenn Bondye. Retounen vin jwenn Bondye. Gen de moun ki pral fè yon aksidan. Tounen vin jwenn Bondye. Si w fè aksidan 109 fè ou gen pwoblèm. Paske w konn kòman relasyon ak Bondye ye. Ou konnen se kò w ki la. Ah. Gen yon aksidan ou pral fè. Yon aksidan ou pral fè. M pa swete aksidan an fèt paske m pa pou aksidan. Si Jonas te swete Niniv detwi, mwen menm m pa swete aksidan mwen menm. M pa swete aksidan. Sensèman m pa swete aksidan. M t ap preche nan yon legliz Orlando. Ou konn sa k fè m ap di w sa? M ba w temwanyaj la jis pou w kab fè pridans. M rive Orlando, m fè yon semèn m ap preche. Nan vandredi swa, nan vandredi swa, anndan m ap resevwa Gon moun ki gen pou mouri trè pwochènman. Degaje nou, m di pèp la, degaje nou, ranmase pye nou, fè malèt nou vit pou n sèvi Bondye, pou n prepare, pou n antre nan laglwa nenpòt lè a pou n konnen nou prè. Paske m pa konnen, m santi m ap resevwa anndan m gon moun ki gen pou mouri. Tande m byen, on semèn mwen te vin fè, m ap fin preche nan dimanch, nan vandredi swa m ap pale ak moun yo. Nan dimanch maten, pastè fondatè legliz la mouri. Sa fèt ane dènyè nan yon legliz Orlando. Li mouri. Yon dezyèm moun mouri. Yon twazyèm moun mouri. Yon katriyèm moun mouri. M pa konnen. Bondye sèl ki konnen. Mwen vin di Jonas gon bagay ou gen pou al fè pou Letènèl, al fè l. Sinon, lavi w ka pase mal. Gon aksidan Bondye bezwen epanye w. Gon aksidan Bondye bezwen epanye w. Pastè Valès, m pa swete pran nouvèl aksidan. M pa swete pran nouvèl sa a. M pa swete sa. Tanpèt la leve akoz dezobeyisans Jonas. Men Jezi te gon dòmi l te fè, men pa menm dòmi ak Jonas paske Jezi pa wòklò. Lè Jezi pral reveye, okontrè se kalme l kalme van tanpèt la. Tanpèt Jonas la te vini akoz rebelyon Jonas. Men Jezi kalme tanpèt la akoz lafwa moun yo pou l ka ansenye yo lafwa. Bondye beni w. Mwen vin di w, wòklò w la gen gwo dega ki ka fèt nan lavi w akoz de li. Sepandan, gen de frap ki ka rive, lafwa w ka ogmante si w nan Bondye vre, si w pa wòklò. Si w kite Mèt la fè wout avè w. Sa gen plizyè ane, Pastè Valès, m ta pral Gen yon misyon ki ta prale e kite asanble kote m ye an pou y al yon kote, yon gwoup moun ki pral an misyon. Epi, m pa ta prale nan misyon an. Epi genyen, m resevwa yon kout fil nan mitan lannwit la. Epi, pastè, dezyèm pastè legliz la di, Pastè Telasco gen yon pwoblèm la. M di, sa k genyen? Li di, misyon an pa ka deplase. M di, poukisa? Li di m, paske moun yo ap plede resevwa yon pakèt sonj ki di ke aksidan ap rive yo, malè ap rive yo. M di, waw! Epi m di, fè yon ti tann mwen. M ale, m rive legliz la, m pa t ret twò lwen legliz la. Lè m rive, m di, tout moun ki fè sonj yo, rasanble. Epi eksplike m sonj yo. M tande yo youn aprè lòt. Epi m di ok. Lè m analize sonj yo, mwen wè se yon lòt misyon yo te dwe ale avan yo pa ale. Epi se misyon sa yo renmen e ladan yo vle ale. Se Jonas ki bezwen al Tasis olye l al Niniv. M di ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm antanke pastè, homme de Dieu, M pral pran otorite pou m fè yon bagay. M di, èske moun ki ap planifye misyon yo, e premye misyon, ki te dwe planifye premye misyon, èske yo la? Yo di wi. M di, oke, ann ale. A ki lè n ap fè misyon an? Yo di, pastè, n ap fè misyon an tèl lè. M di, Bondye pran nòt, mwen pran nòt. M mande tout lidè pran nòt. N ap fè misyon an tèl lè. Kenbe pawòl nou. Epi m di, Èske nou prè pou nou fè misyon an nan lè nou di a? Wi, pastè. Epi m di, Pa gen pwoblèm. Tout moun fè valiz yo. M ap vini. Epi m di, Met valiz nan machin. M ap vini. Epi menm kote a, m kouri al lakay mwen, m di, Cheri, fè malèt mwen. M pral nan misyon an. Ou konn poukisa m fè l konsa? Se paske, premyèman, misyon an gentan byen planifye. Se yon, se kòmsi m pran otorite sou non Letènèl. E m konnen m se zafè Letènèl, Bondye ap fè gras. M kwè l. Misyon an gentan planifye. Yo gentan pran wout pou y ale nan tèl misyon, tout bagay gentan planifye. Lòt kote a pa gen planifikasyon k fèt. Èske w la avèk mwen? Se swa l ta tou kanpe nèt, ò yo gentan prepare pou misyon sa a. E se nanm yo pral evanjelize. Èske w la? Antanke pastè legliz la, m pran responsablite a sou do m. Men paske Mwen se pastè legliz la, m di m pa ka voye moun yo ale, fò m nan machin nan. E m kwè m prale, pa gen anyen k ap rive. Fò gen konfyans sa a. Mwen gen konfyans kote m ye malè p ap rive. M pa konn si w la avèk mwen. M pa di malè pa ka rive m menm non. Le malheur atteint souvent le juste, mais Letènèl en délivre toujours. Men gon dimansyon lafwa ou genyen nan tèl sikonstans ou kwè nenpòt bagay la ki ka rive akoz de ou pa gen anyen k ap pase mal. Bondye beni w wi. Epi efektivman, m fè malèt mwen. Epi m kouri, m di tout moun monte machin nan. E m monte ak malèt mwen, epi m monte devan machin nan epi m di chofè, gaz kole. Efektivman, n al nan misyon, nou evanjelize, nou tounen. Tout bagay byen pase. Epi nou fè lòt misyon, lòt misyon an fèt. Epi la glwa de Dye jayi. O non de Jezi. Bondye beni w. Sa Bondye mande w fè a, fè l. Twazyèm rezon ki fè m di w wòklò pa bay, se paske lè w kite wòklò, ou sove tèt ou, ou sove tèt ou, ou sove anpil moun. Donk, si lè w pa wòklò, lè w kite wòklò, ou sove moun, enben definitivman, wòklò pa bay. Jonas repanti, li mande padon. Pwason an vomi Jonas sou rivaj la. E konsa Bondye pral renouvle mesaj la. Li di, Al di moun Niniv mechanste yo rive lwen. Epi Jonas pran wout la. Lè Jonas rive, li di, Nan 40 jou, Niniv detwi. Epi definitivman, moun pral repanti. Ya. Poukisa moun Niniv repanti? Kòman fè yon nèg soti jis ann Izrayèl vin di moun yon bagay epi moun yo repanti vit konsa? Gen plizyè rezon k fè sa, daprè etid ke m fè. Li ta sanble ke te gen yon sitiyasyon prekè, kote ke te gen yon pakèt katastwòf natirèl k ap plede rive Niniv. E yo kwè ke bagay sa yo se akoz Bondye ki fache. Dezyèm bagay la, se paske yo tande kisa Bondye Izrayèl la konn fè. Non Bondye rive lwen nan tout kontre avwazinant yo. Enben, definitivman, yo di, A! Si yon pwofèt Letènèl sa a voye yon mesaj ba nou, nou pa ka jwe ak sa. Sa fè wa Niniv la mete avèk tout moun yo mete ansanm, yo lage yo dan le jèn pou yo mande gras. Epi Bondye fè gras. Revèy la eklate. Mwen vin di w. Lè ou dakò fè volonte Bondye, Bondye ka sèvi avè w kòm yon eleman de revèy pou reveye nanm ou. Ou kwè w tande sa m di a? Lè w dakò kite wòk la, Bondye ka sèvi avè w pou eklate yon revèy. E lè revèy la ap fèt, m pa swete se yon revèy pay mayi. Paske Niniv repanti, se vre. Men 100 tan apre, pral gen yon bagay ki pase, Bondye pral revoye Nawoum pou al di, Ey, malè ap rive nou paske nou fè twòp mechanste. Efektivman, malè a rive yo. Babilòn anvayi yo, kraze Niniv, kraze Asiri, epi Babilòn vin pran ejemoni nan mond lan. Malè a rive kanmenm. Pa ban m yon revèy pay mayi, men reveye nèt. Reveye vre. Pa reveye dimanch maten an sèlman. Men reveye pandan tout jounen an, pandan tout semèn nan, pandan tout ane a, pandan tout rès lavi w. Rete eveye. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. M raple m lè tranbleman de tè Ayiti a te pase, se pa de moun ki antre legliz. M raple m an lan 2000, avan lan 2000 rive, m kwè se 31 desanm 1999, yo tande pral gen lafen di mond, yon bagay ki rele le bug de l'an 2000, mezanmi foul moun nan legliz, moun rasanble. Men aprè, chèche yo, ou pa wè yo. M sonje m t ap gade yon ti videyo sou Facebook, yon lè yon avyon, kòmsi genlè se yon bagay reyèl ki te pase wi. Gen yon moun ki te nan avyon ki t ap filme bagay la. Avyon, zèl avyon pran dife. Oh! Zèl avyon pran dife? Ou nan avyon an? Oh, men tout sa k anndan w fè dlo. Kounye a moun kòmanse, oh Seyè Jezi, Seyè Jezi, Seyè Jezi. Ou wè jou sa a, tout bòkò vin kretyen, tout ate vin kretyen, tout moun ki t ap pran pòz Bondye pa enterese yo, yo tout vin kretyen. Lapè Bondye avè w. Men aprè, aprè. Aprè. Pa ban m yon revèy pay mayi, men reveye tout bon. Jodi a Bondye bezwen pale avèk Niniv aktyèl la, Niniv mondyal la, paske se pa de salte k ap fèt. Peche nou monte nan nen Bondye. Nan 2 Timote 3 vèsè 3 a 7, li di, Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes sont égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, enflés d'orgueil, emportés, aimant le plaisir plus que Dieu. Moun yo ap blasfematè, Labib di. Ou pa remake jodi a, pastè a gen dwa kòmanse danse nan legliz la, l ap adore. Yo annik pran ti bout videyo l ap adore a, epi yo mete yon mizik rasin anba l, yo met yon mizik rabòday anba l. Nou pa remake sa? Blasfèm. Ou pa remake gen de predikatè, òm de Dye ki trè koni k ap preche, moun yo pran yon ti bout bagay li di nan mesaj la, ki pa gen anyen a wè a sa moun yo vle fè kwè a, epi y al fè moun kwè bagay ki pa reyèl. Kounye a la, se nan ki kontèks li t ap di l la pou w ta konnen. Imajine w yon pastè ki te di sou rezo sosyo yo, en, gen de moun ki kwè, avan w al marye avèk yon fi, fòk ou teste l. Lè m di teste a, granmoun pale, granmoun konprann. Fò w teste l. Epi definitivman, yo pran ti bout pawòl sa a, yo retire kote li di gen moun ki di, epi yo fè w tande sèlman, avan w al marye avèk yon fi, se pou teste l. Kounye a la, ou oblije ap fè pridans, se sa k fè m gen pwoblèm ak rezo sosyo, m pa kouri lage nenpòt bagay sou rezo sosyo. Fò n veye anpil. Fò n veye anpil. Mwen menm sèvis di an dirèk sou rezo sosyo, fò n fè anpil pridans avèk yo. Paske gen de bagay ki konsène legliz la de fason entèn. Èske w la avèk mwen? De fason entèn. Depi l al deyò bagay la gate, l te kab regle just de fason entèn. Osi senp ke sa, epi nou kontinye nan wout syèl nou, n ap fè levanjil, n ap avanse. Te gen dwa te gen yon erè, epi nou korije l ansanm. Men li bagay la pran deyò sèlman, nou fini. Se sak fè m pa renmen twò, m pa twò renmen live. Alò avan m lage yon bagay, m pran san m, mwen gade l, mwen etidye l. Èske, paske gon bagay m te ka di la, li bon wi, men l pa bon pou payen tande. Ah, paske yo pa gen dimansyon pou yo konprann nivo sa. Ah, m pa konn si w la avèk mwen. Epi kounye a yo pral pran bagay la, yo fè yon lobo pa avè l. Epi, e sa k pral fè hit? Se vye bagay la menm k ap mache. E li k ap mache. Nou bezwen veye. Enben, lè m vin di w sa, m sèlman di w ke lè bagay sa yo fèt, premyèman, w ap fè pridans. W ap fè pridans. Pa lage nenpòt bagay live. Ok? Men dezyèmman, lè yo fè it avèk bagay sa yo, pa kite w twouble. Pa pataje jan de mesaj sa yo, tande. Pa pataje jan de mesaj sa yo. On lè gon gwoup, on gran pastè ayisyen ke nou konnen trè byen, pandan ke l ap adore, l ap danse, epi yo pran mizik rasin yo mete anba bagay la. Dènyèman la, gon lòt pastè Florida ke nou tout konnen byen, pandan l ap danse, yo pran vye mizik rabòday yo lage anba l. Ou konprann mwen? Kòmsi y ap pase nou nan rizib. Kòmsi y ap blaze kretyen, blaze levanjil. Se tan an. Labib di nan dènye tan, men sa k gen pou rive. Men mwen vin di w, ou menm sèvitè de Dye, pa pataje sa yo. Pa kite w twouble, okontrè priye pou moun k ap fè yo a. Paske Facebook gate, Facebook pouri, mwen m pa mache nan pouriti sa a. Sanktifye lavi w. Veye tou. E menm lè yo ta rive jwenn pou yo di, priye. Padone, priye. Bondye beni w. Pou m tèmine, gen yon òm de Dye ki te rele David Brainerd. Yon grand homme de Dieu. Misye li te gen 9 an lè papa l mouri. Lè manman l mouri, li te gen 14 an sèlman. E l vin pran desizyon pou l konvèti. Misye te toujou trè mèg, chetif. Epi misye li dakò aksepte Kris nan lavi l. Pandan l ap sèvi Bondye, Bondye ba l mesaj pou l al pote bay pèp endyen Damerik di Nò. A di nan zòn sa a te gen yon seri de Endyen, nan blòk kote nou ye yo la, nan zòn Massachusetts yo. E nan blòk sa a misye te vini an. Te gen yon pakèt Endyen Amerik di Nò. Epi yo voye, Letènèl voye misye al preche moun sa yo. Epi moun yo al ap, kòmsi misye al preche, epi moun yo y ap veye misye pou yo touye l. Poukisa y ap veye l pou yo touye l? Paske yo wè se yon blan, yo tande blan yo bezwen kòmsi pran afè endyen yo, touye yo, etsetera. Kounye a, y ap veye David Brainerd pou yo touye l. Yo pa konnen si se yon sèvitè de Dye. Tande m byen. Pandan misye fin rive yon lè, yon solèy frape l fò, li santi chalè, epi li mete kò l anba yon ti lonbraj, epi kounye a li lage l nan lapriyè, l ap priye. Pandan l ap priye, Endyen yo ap veye l, y ap veye l. Epi lè y ap eseye tande sa l ap di yo, yo tande misye k ap priye pou yo, k ap mande Bondye gras pou yo. Moun yo etone, yo di, men kòman se fètil ke nou bezwen touye misye, epi misye se bon bagay l ap mande pou nou? E se konsa, lè mesye yo wè sa, yo mache tou dousman, yo kite zòn nan, yo rantre lakay yo. Epi David Brainerd pa konn anyen, li kontinye priye. Kounye a, lè lè l rive pou l retounen anndan an, pou l al priye nan zòn nan, pou l al preche nan zòn nan, nan tribi a pou l al preche, nan espas sa, nan zòn sa yo la, Massachusetts, epi pou l al preche, epi lè li rive, Endyen yo dakò resevwa l. Yo resevwa l ak dlo nan zye, epi yo eksplike l sa k te pase yo. Anpil ladan yo aksepte Jezi nan lavi yo. Mwen vin di w Bondye voye w al fè yon travay. Li voye w al fè l nan travay ou a. Li voye w al preche levanjil nan fanmi w. Li voye w al preche levanjil nan lekòl ou a. Li voye w al preche levanjil nan makèt kote w ye a, sou katye kote w ye a. Gen de moun ou bezwen adrese yo, preche yo levanjil. M pa bezwen konn sa l ap sèvi. Yo te mèt te di w li se franmason, al preche l levanjil, paske Jezi renmen franmason an tou. Yo te mèt te di w li rozikrisyen, al preche l levanjil, Jezi renmen rozikrisyen an tou. Bondye beni w. Ke Bondye sèvi avè w. Ke Bondye kenbe w. Ke Bondye fòtifye w. Ke Bondye fè w pran konsyans pou pawòl ki sot di a la bay aksidan sa a ke l pa rive. Ke l pa rive. M santi pouse pou m leve men m. Senyè Jezi, o non de Jezi, Pè, mwen leve men mwen. M pa konn pou ki moun pawòl sa a ye. M ap mande w touche kè l kounye a menm o non de Jezi Kri. Pou ke espri aksidan sa a k ap pale la a akoz wòklò l, akoz rebelyon l. Pou Jonas sa a tounen lakay. Pou Jonas sa a tounen nan misyon l. Pou Jonas sa a tounen nan liy Senyè a chwazi l pou l ale a. Pou l al fè egzakteman sa l dwe fè a. Tanpri touche kè l e pran le kè l. M pa konnen pou ki lè bagay sa la, pou ki lè aksidan sa la. On semèn, de semèn, twa semèn, ennan, dezan, m pa konnen. Men ede l gentan pran konsyans jodi a menm pou l tounen nan travay li. Pa kite se sèlman pou malè a, men se pou w fè l pa amou. Men nou konnen tou lè nou wòklò, malè gen pou l rive nou, sitou apati de sa ki di la. Mande w tanpri touche kè chak grenn moun ki la pou yo pran konsyans, pou yo fè levanjil pwòp, pou yo fè volonte w. O non de Jezi mwen priye w, lui qui vit, lui qui règne au siècle des siècles. Amen. Ke Bondye beni w.